Mwen deside kite mari m ale. Premyèman, mari m poko gen pitit. Mari m poko gen pitit. Anndan fon kè m, mwen konnen oke, mwen te kapab fè plis efò pou mari m. But, lè m ap gade pou yon moun konsa ap sakrifye l pou mwen, lè m ap gade yon moun konsa ki ap sakrifye l pou mwen, pandansetan mwen menm, mwen pa ka ba li sa li menm kè l vle a, sa li menm kè l dezire a, mwen wè ke mwen pa ka ba li l, mwen deside oke, mwen kite l ale. M konnen gen anpil moun ki pral panse oke, like, m egare, m sòt, but nou pa viv sa m ap viv lan. Ok? Nou pa viv sa m ap viv lan. Lè m ap gade lanmou mari m ap bay pitit mwen, ki pa pitit li.